kouzen, jan m di w lan. Lè ti nèg m te di w m renmen anpil lan. Ya, ya, m sonje. Mwen t ap pale ansanm avè l. Ya. Li ekri m, li di ke li gen yon bagay pou l di m. Ok, ok. Lè m mande l kisa, li di m ke li gen yon bag li ta renmen ofri m. Kouzin, bagay serye w di m la? Sa w tande an. Hey! Ebyen kouzin, ban m di w non cheri, jwenn yon nèg ofri w maryaj sa pa fasil. Pa manti non. Ok? Espesyalman jèn gason nan Brezil, se sou blòf yo ye cheri. Si nèg la pa t renmen w cheri, li pa t ap mande w maryaj. Ok? Ou konnen nou de ak isi, tout sa w ap fè w toujou prè pou eksplike koze mwen, m toujou pot konsèy pou ou. Sa w ap fè pou mwen cheri, kòm ou di m ou pral kote l, w ap fè sa. Ou tande m? Men toujou priye Bondye nan tout sa w ap fè, ou konprann non? Epi kontinye gade misye anvan maryaj lan pou wè ki nèg. Moun sou konprann non, paske nèg yo, yo konn rive anfas pastè epi lè fini yo fè tenten. Moun sou konprann non, gen nèg yo te gwo vakabon nan peyi yo, moun sou konprann, gen nèg e pitit li bezwen fè avan. Ok cheri, se sa w ap fè pou mwen. Pridans, kòm ou konnen lè travay mwen rive, m gen pou m antre nan travay a 4 è la, m pral ale, ok? Tout sa w ap gen pou fè, m pa la, rele m nan telefòn epi pou tout bagay fèt alè, ok? Nenpòt sa k gen, fè m konnen epi lè fini pou nou pale, ok cheri? M kontan, m kontan. Pa gen pwoblèm non. N ap pale pita, tande. Pa gen pwoblèm. Se sa bon, mesye, m lòt ankò, mesye, m lòt ankò. Bon demwazèl bò lakay la, m ap wè ti levanjil fran men. Ki m dòdè nan zòn nan k ap koze avè l ap fè stil. Bon m pa ka bon men, misye fè kadejak sou manzè. Pandan m gon bonjou frè m, m pa ka bon m fè kadejak sou li. Mwen te pral legliz. Epi, paran ti dam lan, paran ti dam lan rele nèg yo nan leta. Pat misye nan leta. Lè l rive frè m, jij la fin ba tout moun pale, ti dam lan fin pale, misye pale. Misye di jij la, èske nèg kadejak konn gen de ke? Jij la di non. Jij la di tifi a sa w di nan sa? Tifi a di dezyèm ke a jij la mwen te mande li paske mwen te kòmanse dous. Sa bèl non, sa bèl non, sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl ti jèn. Dezyèm ke a mwen te mande li paske mwen te kòmanse dous. Sa bèl non, sa bèl monchè, sa bèl, sa bèl, sa bèl, sa bèl. E sa pa janm la mesye. Sa bèl, sa bèl non, sa bèl. Sa bèl, non, sa bèl non monchè, m renmen sa, sa bèl, non, sa bèl, sa bèl piti. Sa bèl monchè, sa bèl piti. Sa bèl. Tèlman vakabon bòs. E sa ple de pè timoun, ki pitit ki patou nan peyi a. Pa menm m konn gade bann sè frè m pa m konnen yo non. Ah, enben ou san lè marye a sè w la baz. M pa pral dote yo men m gade bay kote w. Bon, se pa pou w ap Ras kabrit li ye men. Ras kabrit li ye. Ou san lè marye a sè w monchè. Se frekan men, m pa ras kabrit non baz. E ras kabrit ki marye sè w baz. Wè m ta konnen m marye ak yon sè m ap fout touye tèt mwen. Enben w ap mouri wi, pase pou pitit papa w gen nan peyi sa la. W ap mouri, ou san lè mouri. Li frekan men. Eskize mesye. Telefòn misye resi sone. Ayiti, alo? Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Sa k gen? Tèt chaje. Oh. Pa gen la baz. Kote misye ap blage avè nou la? Gen pwoblèm menn. Se gen bagay m pa t ka vle di nou mesye. M fin achte bag pou mennaj mwen la menn. M bay madanm ak mennaj mwen menn. Yo rele m Ayiti di m malad mesye. Oh! Kisa, ki maladi ki sou li? M pa konnen. Li byen mal? Si li fin bay blag sèvi mesye m pa t ka rete mesye. Ti jèn? Yo. Anben, donk, bagay, fò di nou, pa fò di nou menm. Kisa n ap pale? Sa gen lòt sa k konn di m. Anben, pa gen chòmòt. Pa gen oblije pase nan baz nou. A, ou konnen depi gen bagay m ap di mesye. Ti jèn, kouraj, papa. A, ou pa rete mesye. Kounye a nèg ap bay blag avè nou la, men yo di papa misye malad byen grav menn. Se kwè n pa fini non menn. Kèt menn. Bagay la fè mal wi. On bon pwoblèm li ye. Kounye a misye ap bay ti blag la maten. Misye gen lòt blag la toujou menn misye. Franchman menn, kwè n pa fini non menn. Bagay la fè. Oi cheri, jan te anvi wè w. Hi. Te anvi wè w baby. Ke m ap kouri la, m vin ansanm avè w. Ke m te anvi wè w anpil tou baby. Sa w konn baby. M te pwomèt ou yon bèl sipriz pou jodi a, m oblije vini. Mon amour, jan w wè m di w la chérie, se paske m te pwomèt ou, ou se fanm ke m renmen anpil. Pa gen lòt ke ou. Pami tout fanm mwen chwazi nan vi m deja, fè la diferans lan. San vou kache chérie. Donk, mwen se yon move nouvèl chérie. Se vrèman tris anpil, m aprann papa m malad. Vrèman? Kisa l te genyen? Di m non. Bon, m pa konn sa l genyen. So, m just resevwa apèl la, yo di m li malad, m pa konn sa l te genyen. M tèlman sezi tou, m pa menm gentan konnen sa l te genyen. Se vrèman tris. Ou dwe gen jan m di w la. M te deja pwomèt ou, se yon fi m renmen anpil. Ke ou konnen pa gen lòt nan vi m ki ranplase w. Ou se tout mwen cheri nan tout sans. Donk, m te pwomèt ou m pa ka pa vini cheri, san pou panse. Malgre difikilte, m oblije vin jwenn ou kanmenm cheri. Paske nan moman fè vit ka tout tou vid mwen. Fè yon vi sanw konplètman enposib cheri. Men m te fè yon sèman cheri, si papa m te mouri m t ap reziye m. Si m malad, sa pa ka fè m pa marye avè w cheri. Deja bon m gwo sipriz, m te gen yon gwo sipriz m ba w cheri, fòk m ba w li. Dakò mon amour. Ou ka toujou konprann enpòtans ou gen nan vi m ke pèsonn pa ka genyen. Cheri. Ay, men ou te mèsi cheri, mèsi. M vrèman renmen l, mèsi. Dakò bebe. Waw, li vrèman bèl, m renmen l anpil wi cheri. Jan m te renmen sa, m te toujou swete marye ansanm avè w wi. Sa se rèv mwen, se rèv mwen cheri k ap reyalize, dakò? Sa vrèman fè m plezi bebe. Sa fè m plezi anpil tou cheri. Cheri, si telefòn mwen sonnen. Kiyès k ap deranje m la mezanmi? Oh, Ayiti wi cheri, banm kisa yo genyen. Se sa menm. Alo? Wi, se kilès? Kisa? Kisa l te genyen? Papa m ou di wi? Cheri, yo di papa m byen grav la wi. Kisa? Papa w malad? Wi, sa w tande a wi, byen tris wi. Lè mwen pral marye avè w, papa m malad, papa w malad. Kòman papa w te rele cheri? Jean Rico wi. Jean Rico papa w? Wi. Jean Rico se papa m cheri. Kisa? Papa w? Oh! E sè m ou ye? Bann sè frè m pa m konnen yo non. Ah, enben ou sanlè marye ak sè w la baz. Papa w adote wi, men ou gade bay kote w Oh, si papa w ap. Tèt chaje. Ay! Kèt, gad on pawòl mesye.